Mwen gen Stéphanie, sa fè 2 zan depi l ap koze avè mwen. Li ofri m maryaj, li ofri m vwayaj, men l pa ka ale ak mwen. Dèfwa l vin nan chanm mwen, aprè tout bèl blag, li chwazi rete toutouni. Mwen menm ki gen mennaj, konn chwazi pran lari, anpil fwa m konn pete kouri. Li di l p ap fè m soufri, oh yeah. Chéri? Sa di m la, sa di pa t pran sa w te gen pou te pran deja? Bon dat li vin la pa ofri m anyen men, m pa jwenn egi. Sa w panse m ofri w la ba? Ban m kèk bagay m bwè bagay sa yo. Oh. Ou te ban m yon kòb pou m te achte bagay pou ou menn. E pwoblèm sa w genyen an, depi moun lan vin lakay ou fòk gon bagay w ap pale. Ou fè m ri w. Pou m ba w bagay. Enben, fanm ou m ye. Ah, ou pa blòdè m ankò? Ou la papa, gade, mwen challenge ye jodi a la, tande papa. Challenge w ap mande bagay pou bwè, m pral fè w esye w atè a la. Pase mwen, ou pa kòmanse bonè, gade, gade, gade. Mwen m ap gade estomak ou, gade, ou konprann, tankou papita. Gade zo tèt nonm nan, gade, m pral wè si w. Enben fè sèso m leve. Ann ale papa, challenge ye papa. Mwen wè istwa sa. E mwen wi mwen. Lia! Lia! Manje a pare! M te di fout sa m te grangou m pa ka manje pou kò m. Ay. Oh Lia! Mwen menm m panse w pa la wi. M ou la m ap rele w pa janm reponn. A kiyès w ap pale la? Avè w m ap pale Lia. Manje a pare m di w pou w vin manje ou di mwen se èske m mèt pote l pou ou. Epi mwen konn abitye fè manje deja? Lia, se nou 3 k nan kay la, si m fè manje, se mwen menm ou menm Billy k pou manje, pou e nou e pou nou e nou 3 k nan kay la. Ou di rete Lia, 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 Lia. Oh mon Dieu, Ou te fè pitit ki te rele Lia, Lia deja? Lia non, m pa fè pitit Lia, ki rele Lia. Men mwen e ti sè m ou ye. Ban m di w cheri, wè non Lia k nan bouch ou a jodi a w ap pran l kòm vèb prezan, ou lè w ap vle l an pase w p ap ka di l. Oh. M pa konprann Lia. Poukisa Lia ap aji konsa? Lia! Kèt, m pa ka kwè bagay sa. Fò m rele manman m wi pou m di manman m Lia kòmanse ap ban m pwoblèm. Mph. Oubyen pita, lè Billy vini, m ap di Billy konsa ke pou li kapab al pale ansanm avèk Lia pou mwen paske, mph, Lia kòmanse pran twòp chèn. Oh oh! Non, bagay la p ap bon konsa. M pa fè Lia anyen, on ti eksplikasyon m te m te nèke fè l paske l te parèt a sèvyèt, men kisa m fè de mal? M fè manje pou Lia fè m malonèt? Non. Bagay sa manman m dwe konnen l. La m ap montre w kon fo kòb. Kon fo kòb m ap montre w. Yon pran pòz. Bon, ok. Aprè, bon, wè depi w ka fè, depi w ka fè 20, aprè sa m ba w, m ba w yon byè. Dja, ann ale. Ann ale. Kòm m ta mande yon bwè. Apa misye ap pete wi wi ano misye tankou fanm pran la jodi wi men misye fout pete wi apa misye son manman poul misye ye mwen menm fèt kare la mwen mouto la. M bouke M bouke Fè l ap pete M ale. Wi wi E depi nèg yo kap fini avèw hein. Non. Par des cieux devant toi, splendeur et majesté, par l'infiniment grand, Lia? Lia? Sa gen la? Kote w pral la? Kòman kote m prale a? Vin m pale w. Sa pou fè m? Vin non, vin non. Kote w pral lè w bèl konsa manman? Vini. Sa w gen w toujou move a Lia? Poukisa w oblije ap ban m atitid nan kay la? Jan w ap fè tankou e matlòt mwen ou m konnen e ti sè m ou ye, m pa ret kwè pou w ap ban m tout atitid sa yo. Sa w genyen? Pale avè m, silvouplè. Si m fè w yon bagay m mande w padon. Tanpri Lia, pale ansanm avè m, paske m vle konnen kisa, kisa m fè w? On sèl ti eksplikasyon m te fè w depi lè sa w fache. M pa t fè w vin nan lakay mwen pou te, pou t ap viv nan strès konsa. Ou konprann? Silvouplè. Ou fin pale? Sèl sa sèl sa sèlman w t ap di sèlman? Lia silvouplè, m vle konnen kisa m fè w tanpri. Ap vini. Bondye. Bagay sa toumante m franchman. M pa konn sa pou m fè. Oh yeah! Yeah, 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 yeah. Oh chéri, sa w fè la? Sa w fè la vwazin? Kounya w rele m vwazin, pa vre? Gen la menm, sa w bay menm? Anyen. Sa w fè la? M chita ou konnen. M t ap bwè yon ti gwòg la e m fè yon poze la, sa fèt la menm? Ou menm moun chèche wi. Wi sa, sa ou fè menm? M al lakay la. Oh! Chanm nan pa la. Fè sa w la fè chet sou mwen menm. Ah bebe. Ann ale non. Kot sa w la menm? Li pa la. An nou aprovecha tan an pou n al fè lòbèy, sa w wè. Aprovecha? E sou fòk nou ye. Ah, ou pale twòp. Ann ale. Waw. Kounya sa manzè panse la? Pou li menm li panse m bliye tout sa k te pase avan yo. Bon li panse, li panse, pou li menm li panse m se sèl, pou li menm li toujou panse m toujou vle rete tankou sèl, respekte l bagay sa yo. Mwen k t ap nan plas li kounya. Kounya mwen k tap nan plas li. Kounya li vin renmen bagay sa yo ap esplikem oh Billy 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 sesi Billy sesa. Li ko wè. Oh. Ou konprann janm di yo cheri. Mwen gen Stéphanie. Chéri. Sa gen la? M pa sou jwe. Sa gen bebe? Sa k rive w? Jodi a m pase yon move jounen wi. Oh sa k fè sa? Esplike m cheri. Di m non. M pa konn. An e sa k fè m wè w chita atè a? M pa konn abitye wè w konsa non. Di m non. M pase yon move, move, move jounen lè m di w sa. M pase tout jounen an m ap kriye. M santi sa fè m mal. Oh be. M oblije pran w. Oh. Sa w gen cheri? Pou pote m sekou nan kay la paske. Di m cheri, di m, di m. M pa kapab ankò. Sa w genyen be? Men sa w genyen cheri? Depi lè m te fin fè Lia esplikasyon an nan douch la, m te di, lè l te parèt sou nwa sèvyèt la, m t al kote l nan douch la, m te di l piga l fè sa ankò. Ou konnen depi lè sa Lia chanje ansanm avè m nan kay la, jan Lia konpòte l e tankou on matlòt li ye pou mwen anndan kay la, m santi sa ban m pwoblèm anpil. M te di w, m te di w tounen Pa pale avè l de sa paske petèt ou konnen li jèn li ka pa konprann. Ou konprann sa m di w la? Cheri, m pa pale avè l nenpòt kòman non. Si w wè jan m pale avèk li a, ak respè. M pa panse pou li a t ap chanje ansanm avè m konsa. M mande l padon, li a pa vle konprann mwen. Kalm, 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 kalm. Bon m di w, men sa m ka fè. Lanmou, nenpòt ti jès ou pawòl ou ka lalou l. Menm si w tande nou pòv, bebe n rich avèk love. Yo te mèt ap pale, nou menm n ap fè fwaye. Ban m love, ban m love, m ap ba w love, ba w love. Sa plis ke love. Lanmou s on paradi, dèfwa w kapab rejwi ou pa janm ka gou ni pou grangou lanmou. Gade tout bèl moman m te konn pase nan vi l. Tout bèl moman sa yo. Epi tou l pa wont pandan l avè Billy ap vin esplike m. Billy renmen m wi. Li chanje nan tout fason. E m pa konnen men fò m ta jwenn otorizasyon, ou konnen se grand sè w ye, donk m pa konnen. Enben cheri, M pral pale ansanm avè l. Se sa k fè m rele w pou w ka al pale ansanm avè l pou mwen, paske m pa kapab ankò non. M pa kapab ankò. M ap jere sa cheri, pa bezwen kriye. M pa kapab ankò. M pa t voye chèche Lia pou tout bagay sa yo. Chéri, pa fè sa bebe. Ou pa bezwen kriye cheri. Al pale avè l pou mwen silvouplè. Ok bebe, pa kriye tande. Li sòti, kounya m pa konn kote l ale. Tanpri pale avè l pou mwen. Pa kriye. Bagay yo di pou mwen. Lia! Sa k pase la a? Vwazen, vwazin, e. Lia, nou de jenn fanm nan yon kay pou se sa w ap remèt mwen? An, se konsa, e sa manman, e kou, wouch! Non, m pa ka kwè bagay sa. Lia! An, Lia, m al nan kou pou se kouche w vin kouche nan chanm nou an la ansanm avèk vwazen an? Men se mennaj mwen. Kòman se mennaj ou a? E pa vwazen an la a? Ou pa konn tande pawòl sa a? Kote moun manje w pa twalèt la? Lia w anraje! An se sa anben m ap rele manman m pou ou tande! Fout ou deyò nan kay la! Fout ou deyò! Fout ou deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! Fè rapid! Wè m fache! Mete w deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! M p ap ka sipòte w nan kay la ankò! Mete w deyò! Mete w deyò! Fè rapid mete w deyò! Mete w deyò! Pou se sa w ap remèt mwen? Kote m prale? M pa konnen, m pa konnen. Kote m etidye isit la? M pa konn sa. Mete w deyò Lia, mete w deyò. M p ap ka sipòte w nan kay la ankò. Sa yo banm haine. Fòm renmen avèk Billy mwen menm. Fòm kraze relasyon sa. Ou panse l pral rejwi m epi tou mwen map rete nan tristès mwen? Map kraze relasyon sa mwen menm. Bonswa. Bonswa. E, sè m gon bagay pou m pale ansanm avè w. Fon chita pou n ka pale. Fon ti chita. Bon m di nou, eskize m, m pa vle sa deranje w. Men talè a m t ap pale ansanm avèk madanm mwen di m konsa w ap plede pale mal ansanm avè l tousa epi l pa santi l byen. M pa konn kisa w gen ansanm avè l. Sa w gen ansanm avè l? Bon, li pa di w sa m gen avè l? Non, li pa janm di m sa. M pa gen anyen avè l non. Li just di m li pa fè w anyen epi tou w ap pale lèd ansanm avè l. Ah bon non. Ka gon yon bagay li vle rive oubyen vle mete m deyò epi tou l ap pote ba yo a, m pa gen anyen avè l non. Men m pa t vle pale de sa vrèman non. Se pa sou sa m te vin pale non. De kisa w te vle pale? E m pa konn kisa m pa konn kisa m ka di pou sa pa parèt tankou entansyon m pa parèt mal twòp. Men M santi m fè yon erè. M santi m fè yon gwo erè paske rèv mwen ye menm e pou m te gen yon bèl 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 fanm men lè w ap gade sò la konpare ansanm avè yon lòt bagay. Humm vrèman? Wè ou vrèman vrèman bèl. M pa vle sa deranje tou pou ou tankou w ta di sò la m ap di yon bagay nenpòt jan non. Paske w vrèman bèl e poutèt sa m ta deside antre sou ou nan douch lan pou m te jis di w sa men m pa t gen ase kran epitou m fè pòz son bagay m vin chache epitou bon yo te gentan yo entewonp nou. M ta swete pou n kontinye kote n te kontinye an. Kote n te kòmanse a, di, eskize m. Jis w enterese m tou. Vrèman? Men, m ap panse pou ou. M ka di w yon bagay nan zòrèy? O wi. Ok. Poukisa w ri a? M serye. Non, mwen jis renmen pawòl ou di a. E wi? Yeah. Si m ta poze w yon kesyon èske w ap reponn mwen? Ann fè yon ti jwèt byen serye, byen rapid. Aksyon ou verite? M pran verite a. Non, aksyon. Ok. Ou pa gen chwa. Dakò, aksyon. Fè yon ti bo mwen. Billy! Sa w gen la? Pa anyen li pa la. Vini non. Sa w gen w ap ri konsa? Vini non. Mwen gen Stéphanie, sa fè 2 zan depi l ap koze avè mwen. Li ofri m maryaj, li ofri m vwayaj, men l pa ka ale akè mwen.